Bonjou, bonswa, sa depan de a kilè ke w ap gad videyo sa, ou gen lontan ke w pa tande Ricky Haiti, ebyen kontak mari w, madanm ou, pitit ou, fanmi w, zanmi w, se Ricky Haiti k antre lakay ou. Ou gen kèk jou depi w pa tande vwa sa, ebyen nou la, nou pa kache, nou kontinye aplike misyon nou, ki se travay espesyalman pou ou menm, etanke Ayisyen k ap viv isit lan Sendomeng. Nan Instagram ak Messenger, nou reponn, nou pa ka konnen non, kantite mesaj ke nou reponn avèk moun ki te gen kesyon, moun ki te bezwen èd, e n ap kontinye ede. E bòn nouvèl ke n gen pou ou, trè pwochènman ap gen yon WhatsApp ki disponib espesyalman pou ou menm, Ricky Haiti ap mete disponib pou w ka poze tout kesyon ke w vle, tout enfòmasyon ke w bezwen konnen, w ap jwenn yo sou Ricky Haiti. Pou ou menm ki vizite chanèl la premye fwa, Ricky Haiti se yon chanèl ke nou kreye espesyalman pou ou menm Ayisyen, pou kapab motive w, oryante w, enfòme w de tout aktyalite, kèlkeswa rakwen ke l ap pase isit lan Sendomeng, Ricky Haiti se yon plezi pou nou pote l pou ou. Sèl sa w ap gen pou fè pou nou, se klike sou ti bouton wouj ki make abone a, klike sou ti klòch sou kote l la, konsa w ap kapab toujou rete konekte avèk nou epi resevwa notifikasyon nou yo chak lè n lage yon videyo. Klike sou like la tou, konsa ou ankouraje nou dirèkteman, ou di nou renmen travay n ap fè a, e ou sipòte nou pou n kontinye travay espesyalman pou ou. Ann ale san pèdi tan nan videyo ke n gen pou ou pou jodi a. Ebyen, videyo jodi a nou pral pale w de 3 pwen ki vrèman enpòtan, 3 gwo pwen. Nou pral pale w de koze Tcheki a k ap fè anpil pale anpil. Wi, fwontyè yo ouvri timidman, vwayaj ap fèt timidman, men koze Tcheki a kontinye ap fè anpil pale anpil nan tout kote. E nou pral pale w tou de koze kowonaviris lan k ap agrave chak jou pi plis isit lan Sendomeng. E nou pral pale w de gwo rankont ki te fèt yè jedi an ant otorite Sendomeng ak otorite ann Ayiti. De kisa ke yo te diskite nan videyo sa, ou pral gen bon jan detay nan bon ti mamit sou Ricky Haiti. Pran ti chèz ba w, kwaze pye w, nou pral ba w bon detay. Ann ale. An nou pataje yon ti temwanyaj ansanm avè w de yon fè ki pase jodi a menm, jodi vandredi 18 desanm lan, men kisa ki pase avèk yon jèn ayisyen ki ta kapab revo tou, oswa ki revo deja tou. An nou swiv. Bonswa patnè pam, kòman w ye? Se, m bare non an, Futur Doc ou te ede nan airport la. Bon mwen eksplike w kisa ki pase jodi an. Jodi a Ricky Haiti te nan airport, yo nan airport isit lan Sendomeng pou dè rezon pèsonèl, e nou kwaze avèk jèn ayisyen sa. Jèn ayisyen sa l vin isit lan pou kesyon etid, e li twouve l nan obligasyon pou l antre nan peyi l pou l al fè ti jou vakans sa yo, puiske li an vakans avèk fanmi l, manman l, papa l, sè l, frè l. E pou de rezon migratwa, li pa t ap vwayaje jodi a. E avan l al nan airport la, li asire l ke li rele konpayi avyon ke l fè rezèvasyon an pou l mande yo, èske apa de kòb mwen peye pou rezèvasyon an, m p ap gen anyen pou m peye ankò? E konpayi avyon ke l rezève a di l non, ou p ap gen anyen pou peye ankò apa de rezèvasyon an. Ebyen, imigrasyon Sendomeng jodi an pa t ap kite l vwayaje akoz ke l gen plis ke 30 jou nan peyi an e gon kòb ke l ta sipoze peye e malerezman jenòm sa a pa t mache ak kòb sou li. Jan nou konnen Ricky Haiti, nan san nou, nan venn nou, nou viv pou sèvi, sa se slogan pa nou, bebe l pa ta sèvi l. Otomatikman, lè n ap swiv sitiyasyon an, piske nou te prezan, nou te nan èpòt la tou, sa atenn nou, l atenn kè nou. E jenòm lan, li apwoche nou, li mande nou èd, e gras a Dye, avèk anpil kontak, nou arive ede l. E jenòm sa l vwayaje. Nou pataje ti temwanyaj sa ansanm avè w, se paske sitiyasyon sa li preokipe nou e li afekte nou. Nou twouve ke li inadmisib, li enjis pou otorite ayisyen yo poko foure bouch nan koze sa, lè nou konnen ke ann Ayiti yo fèmen fwontyè yo akoz kowonaviris, dat ki ta pral 19 mas, e Sendomeng ta pral fèmen bò fwontyè pa l la 20 mas, e gen anpil Ayisyen ki te twouve yo dan lenposibilite pou vwayaje akoz fwontyè fèmen. Aprè 4 a 5 mwa, Sendomeng ta pral ouvri èpòt pou ke yo bay aksè pou avyon vwayaje. Konbyen frè ak sè ayisyen ki te vin Sendomeng janvye, fevriye oubyen mas, fwontyè fèmen sou yo ki pa gen posibilite pou vwayaje nan avyon? Kisa w pral di ak frè ak sè ayisyen sa yo? Otorite dominiken, spesyalman imigrasyon, egzije, puiske nou konnen ke si w gen yon viza touris sou paspò, ou gen plis ke 30 jou nan peyi an, ou gen yon amann pou peye de 2500 pèso, ke nou te pataje nan yon videyo spesyalman ke nou te fè pou ou, de konbyen kòb ou gen pou peye de 1 mwa a 3 mwa, de 4 mwa a 6 mwa, ensi de swit. Ebyen, ti jèn sa, jèn ayisyen sa pa t ap vwayaje jodi a akoz kesyon imigrasyon. E nou menm Riken Ayiti nou fè yon apèl ak otorite ayisyen yo pou foure bouch nan koze sa a. Paske li enjis pou imigrasyon Sendomeng ap egzije pou Ayisyen k fè tout tan sa yo nan peryòd kowonaviris lan peye kòb sa. Li pa posib. Antouka, nou menm nan Riken Ayiti, n ap kontinye fè travay nou chak jou pi plis pou nou pale, pou nou defann ou menm Ayisyen k ap viv isit lan Sendomeng. San pèdi tan, ann tou pase nan koze kowonaviris lan. Nan kote n ap pale avè w vandredi 18 desanm sa a, ebyen deja genyen 157 929 moun ki teste pozitif nan koze kowonaviris lan. Nou konn sa sa vle di? Sa atire atansyon nou paske gen anpil frè ak sè ayisyen nou k ap viv isit lan Sendomeng. E nou menm nan Riken Ayiti nou swiv. Nou pa sèlman bay enfòmasyon sinon nou obsève, nou swiv, nou aprann, nou tande, nou konprann, nou poze kesyon e nou bay enfòmasyon tou. E pwoteksyon w, sante w, se sa ki konte pou nou nan Riken Ayiti. Yon bagay ke nou swiv anpil, sa gen kèk tan depi n ap swiv li ki pa fè nou plezi. E nou panse fòk nou pataje l ak ou. Se fason yon gran pousantaj de ou menm frè ak sè ayisyen m nou mete mask ki pa ditou bon. Ann pataje kèlke ti imaj avè w ki kapab enterese w e ede w a konprann. Ann nou swiv. Se yon sitiyasyon ki vrèman kritik e ki preokipe nou nan Riken Ayiti. Kote w wè ti flèch wouj la ap jwe a, tout liy sa nèt, tout 5 foto sa, se fason ke nou pa dwe itilize mask lan. Tout sa ke nou wè ki gen kwa wouj yo, se sa ke nou pa dwe fè ak mask lan. E malerezman, gen nan nou ke nou wè, lè nou mete mask, nou sèlman mete l nan bouch nou, men nou pa bouche nen nou. Gen nan nou tou ki mete l anba monton nou. Gen nan nou tou ki pa menm mete l, ki mete l nan pwanye nou, nan men nou. Riken Ayiti vrèman preokipe de jès sa. E foto ke w wè ki gen ti kwòch vè la, se fason ke nou dwe itilize mask lan. Nou dwe mete mask lan pou li bouche bouch nou e bouche nen nou. Se sèl fason ke n ap kapab pwoteje tèt nou kont kowonaviris. E s on tris reyalite, men s on verite ke li ye. N ap dakò avè m, nonb de ka ke w deja enfòme ki teste pa kowonaviris lan, chak jou pi plis l ap ogmante, 24, 25, 31 ap apwoche, e nou konnen trè byen, ti pèp dominiken an s on pèp ki renmen plezi e ki pa vrèman tande. Kidonk, ka yo ka dejenere. Ou menm frè ak sè m ayisyen, ou sipoze pran tout prekosyon ki nesesè, paske si pou gen 2 kabann, si gen moun ki enfekte pa kowonaviris, se dominiken an ki ap toujou priyorize sou ou menm. Donk, pito pran prekosyon pou w pa t di si w te konnen. Ok, an nou pase nan dènye enfòmasyon an pou n ka fini avèk videyo sa, prese prese. Gwo rankont fèt yè jedi ki te 17 desanm lan ant otorite dominiken ak otorite ayisyen, kisa ke yo te diskite, poukisa rankont sa a te fèt? Anben se de sa nou pale w. Gwo rankont te fèt ant otorite ayisyen e dominiken, rankont sa te fèt nan okazyon pou yo diskite sou òganizasyon pwochen fwa binasyonal ke yo pral fèt. Fwa sa l ap fèt nan 2 aspè, ekotouristik ak pwodiksyon nan lane 2021 an. E youn nan nouvèl ke n gen pou ou se ke fwa sa l ap fèt sèt fwa si an Ayiti. Rankont sa a, yo fè konnen ke se te yon rankont fratènèl ki te fèt ant otorite 2 peyi yo pou ke yo kapab chèche fason pou yo òganize aktivite sa a ke yo pwojte ki pou selebre sòti 2 pou rive 12 desanm nan lane 2021 antre 2 peyi yo, antre 2 fwontyè dominiken e ayisyen yo. Rankont sa a te fèt, te gen plizyè reprezantan ladan l nan pati Ayiti e pati dominiken, te gen majistra kominote Ansapit lan, mesye Henry Bruno, te gen delege gouvènmantal Sidès, Mesye Lafontaine, e te gen èks diplomat, Mesye Edwin Paraison. E te gen reprezantan Repiblik Dominikèn tou ki te asiste rankont sa, te gen majistra Pedernal la, Mesye Andrés Emilio Jiménez Sánchez, te gen vis konsil dominiken Ansapit lan, Mesye Heraclito, e te gen direktris Provincial de Salud, Miosotis, te gen anpil lòt moun, te gen reprezantan Asociación de Prensa Turística de Pedernales, Adoprentur, te gen anpil lòt moun. E otorite dominiken Pedernal yo remèsye pèp ayisyen pou envitasyon sa a ke yo deja fè ak yo pou pwochen fwa binasyonal k ap fèt, ki gen a wè avèk 2 aspè trè enpòtan, koze ekotouristik e pwodiksyon nan pwochen ane k ap vin la ki se ane 2021. Otorite 2 peyi yo deja vle kowòdine e travay ansanm pou ke yo kapab bay fòs ak fondasyon k ap travay nan sa ki gen a wè avèk devlopman touristik e altènativ nan peyi Ayiti ki se FONDA e Fondasyon Syans ak Ar nan Repiblik Dominikèn. Se de sa ke rankont yè a li te pale e nou menm nan Ricky Haiti se toujou yon plezi pou n chèche, pou n fouye, pou n poze kesyon, pou n pote pou ou bon jan enfòmasyon ki konsène w etanke Ayisyen de lwen ou de prè k ap viv isit lan oswa k ap viv nan kèlkeswa lòt peyi an. Paske ansanm nou se Ayiti, ansanm nou fò. Ebyen se tout enfòmasyon ke m te gen pou ou pou jodi vandredi 18 desanm lan. Pa bliye, trè pwochènman ap gon nimewo WhatsApp ki disponib pou ou spesyalman pou ou kapab ekri nou 24 sou 24 pou nou kapab toujou rete konekte ak ou nan nimewo sa ou kapab pwofite okazyon an pou poze kesyon ke w genyen, pou nou eklèsi dout ke w genyen, pou poze nenpòt kesyon ki vin nan lespri w. E se ap yon plezi pou nou li kesyon w yo, pou nou pote repons yo pou ou. E si n pa gen repons lan, nou pral chèche l pou n pote l pou ou. Paske nou kwè e nou si ke Ricky Haiti, nou se gran fanmi an. Randevou trè pwochènman pou yon nouvo videyo. Ale, fè anpil prekosyon, anpil prekosyon. Babay, nou renmen w anpil. Bondye beni w. A la pwochèn.